Nou di yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se lendi 12 janvye 2026. Se yon plezi pou nou sèvi w. Nou di Bondye mèt lavi a mèsi ki pèmèt nou frape pòt kay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm ki abòne ansanm avèk nou, ki ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason w ka sipòte nou isi an, se abòne avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. Pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè pou n ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou pou chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou ou kote w kouche lakay ou, kote w chita sou ti chèz ba w, n ap ba w tout enfòmasyon nan bon ti mamit, ou pa gen pou deplase ni ou pa gen pou peye ni yon santav. Gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounen jodi lendi 12 janvye 2026 la zanmi oditè oditris nou twouve nou nan lakou peyi Dayiti kote nou konnen jodi lendi 12 janvye 2026 lan fè egzakteman 16 ane depi peyi nou te konnen yon moman trajik, yon moman difisil, yon moman dlo nan zye. Raple w zanmi oditè oditris pandan 16 dènyè ane sa, se yon peyi ki pa janm rale yon souf, se yon peyi ki vrèman pa gen chans. Se pa entènasyonal la ki lage minista nan kòlèt nou pou touye nou avèk kowona, se nèg politisyen yo ki lage ansanm avèk gang nan peyi a k ap debalize peyi a. Anben pandan moman sa n ap pale ansanm avèk ou la zanmi oditè oditris, nou genyen 7 fevriye ki sera depa nèg CPT yo kote n ap pale ansanm avèk ou la zanmi oditè oditris, anpil moun ap poze tèt yo kesyon kote nan denyè tan sa y ap mande kisa k ap pase nan peyi a konsa dèske nou wè nèg CPT yo, yo mete tout fòs yo nan balans lan. Yo vle fè fas avèk nèg Viv Ansanm yo k ap kraze peyi a pandan semèn nan. Yo antre zòn Lasalin, zòn sou Bèlè, anpil dega yo fè avèk dwòn kamikaz. Kote n ap pale ansanm avèk ou la a, enben kòm repons jodi 12 janvye 2026 lan, nou gen nèg Viv Ansanm yo ki konplete avèk menm nèg politisyen yo. Zanmi oditè oditris, swiv sou ekran an tout zam sa yo ap gade a, se zam nèg yo al achte nan peyi entènasyonal la pou yo te vin fini avèk kretyen vivan an. Se avèk sa pou fèt la sa oubyen le livre du Canadien? Le Canadien, ça va être facile. Si j'ai écrit déjà, c'est Oui, ma vision Zanmi, kite m kanpe a son bagay m ap kontwole. Mesye, mesye nou twò pre ok, n ap monte sou nèg la, bon nou kwè se yon liy de separasyon, w ap monte sou do l. Fon ti bak. E le 6 janvye, e lapolis te entèveni e nan Bèlè, te gen 5 radyo kominikasyon ki te sezi, 2 bonbòn gaz ke n ap nou kapab e la, nou kapab fè yon zoom sou yo talè n ap kapab wè sa, 2 bonbòn gaz lakrimojèn, 4 jilè parbal, 4 jilè taktik, 4 chajè M 14, 2 plak balistik, 4 inifòm de polis de différentes unités et de la police nationale d'Haïti, que ce soit du CIM, UDRO, 4CIM, etc., pou nou site ke sa yo, te rive rekipere 2 fizi M14, 3 fizi de kalib 12 e yon bokit katouch de kalib 5.56 e yon jilè pare-balles avèk enskripsyon laprès. Li mande pou nou fè yon ti ensiste sou sa, pou nou gade mòd operatwa bandi yo. Pou twonpe vijilans popilasyon an, dèfwa yo itilize jilè Polis Nasyonal Dayiti, fè yo pase pou dè polisye ke yo pa ye, men yo vin pran abitid tou ap fè yo pase pou dè jounalis ke yo pa ye, kote yo pote dè jilè avèk ekrito laprès. Le 5 janvye a Bèlè, te gen yon lòt operasyon, paske se 2 operasyon. Nan operasyon sa, te genyen yon M16 ki te rive rekipere, yon chajè, yon jilè pare-balles avèk enskripsyon polis, 2 longue vue, yon kas balistik e te genyen 2 arestasyon. Lòt operasyon ankò, te genyen yon M16, yon kalachnikòf ki falsifye, 3 fizi 12, 4092 katouch 5.56, 867 katouch 7.62, yon dwòn e des armes de poing de différentes marques. Donk se ansanm de materyèl e ansanm dastis ke bandi yo yo itilize pou twonpe vijilans popilasyon an e pou fè yo pase pou moun ke yo pa ye e pou rive twouble òd sosyal la. Lapolis chak jou ap revize estrateji li pou ap eseye adapte mòd doperasyon yo pa rapò a de nouvèl estrateji ke yo itilize, men li ekstrèmeman enpòtan pou popilasyon an pou li menm pou li konnen sa, pou mezi de prekosyon yo pou l kapab pran yo o maksimòm. Pou nou avanse, sa vle di ke si tout bagay sa yo fèt, yo pa rete san enpak e sou popilasyon an. Donk operasyon sa yo, yo genyen dè enpak. Sètènman, nou kapab obsève e sitiyasyon sa ta pral dire anviwon 1 an depi Kenskòf te an difikilte, operasyon sou operasyon t ap miltipliye, anpil entèvansyon te fèt, men jodi a, a la favè dè zefò konjige avèk lèzotorite lokal, avèk lapopilasyon de Kenskòf, otorite lokal yo avèk lapolis rive stabilize Kenskòf, nou kapab di sa, e sant komèsyal yo, yo ap refonksyone ofireyamezi, ba lavil la nan Kenskòf lavi e ap reprann, donk li on ne peut plus enpòtan pou nou kontinye sou menm lanse sa. Nou wè enkilsyon kriminèl yo nan katye yo, yo diminye konsiderableman, e sa se yon enpak dirèk de entèvansyon sa yo, de operasyon sible sa yo. E an revanch, enkilsyon polisyè yo, yo entansifye nan tout zòn nan kapital la, n ap pale de Bèlè, n ap pale de Santrevil. Prè pou nou fini zanmi oditè oditris, nou gen kominote entènasyonal la caricom ki raple tout politisyen nan peyi Dayiti yo dwe pran angajman yo pou yo fòme yon gouvènman prese prese paske nèg cpt yo deja echwe nan misyon yo. Aprè entènasyonal la caricom fin sòti nòt sa, nou gen patizan ansyen senatè Guy Philippe yo ki sòti nan silans yo, yo di nan fwa sa yo pap dòmi deyò kote yo gentan fè apèl avèk plizyè pèsonay nan peyi an, pèsonay sa yo se pèsonay anpil nan pèp ayisyen an ka fè kredi, tande m byen, pèsonay sa yo se pèsonay pèp la ka fè kredi dèske se moun ki trè koni, nou gen ansyen. Minis Madam Dupuy, nou gen Michel Soukar e nou gen minis Nader. Pami moun sa yo, se moun yo deja chwazi e plizyè lòt toujou ki pral mennen yon gouvènman ki pou pran tèt peyi Dayiti pou mennen l sou ray devlopman an. Alò, gen moun nou te wè, nou te pale, nou te chita, nou te fè dè echanj ki te ban nou dè zide ke nou anplifye, ke nou fè. pwojè de tranzisyon souvrèn sa. Se bon, n ap kòmanse pa Guy Philippe, Mèt Bernard Gousse, nou gen Kelly Sébastien, nou gen Edwin Zeny, nou gen Lucmane Delille, nou gen Stanley Lucas, nou gen Stanley Gaston, nou gen Dominique Dupuy, nou genyen Michel Soukar, nou genyen Joiséus Nader, nou gen Sauveur Pierre Etienne, nou gen ekonomis di Laboussière, nou genyen Silom Silom Raymond, nou genyen Robert Céliné di Bob C, nou genyen Bertino Horace, nou genyen Antoine Pierre Louis, nou genyen Isaac Wilfried di Kosiko, nou genyen Lemoine Bono, nou genyen Yvener Pierre Joseph, nou genyen Vikens Derilus, nou genyen Pastè Joseph Moïse, nou genyen Ultimo Compère e nou genyen anpil lòt, anpil lòt pèsonalite entelektyèl ankò anndan peyi a ke n kominike avè yo, ki se de moun ki se de pèsòn resous e ki se de moun ki genyen savwafè e ki gen yon konpòteman sosyab anndan sosyete a. Alò, tout moun sa yo, se avè yo ke nou konsevwa e finalize dokiman de pwopozisyon de tranzisyon souvrèn sa. E se li n lage pou pèp ayisyen an ki bezwen chanjman, ki bezwen veritab chanjman, ki pa bezwen kòmsi pou nou kontinye nan menm sistèm lan, nan menm abitid yo, pou nou chanje fason de dirije peyi a, pou nou wè pèp ayisyen an nan tout aksyon gouvèneman sa ki pral konpoze pa moun sa yo. Senatè Guy Philippe, Nano Long, senpatizan Akalib. N ap salye près pale, ekrit, televize ak près an liy. N ap di yo mèsi pou prezans yo. Yo make la jodi a nan konferans de près Fòs Revolisyonè Dantant Nasyonal 20 Akalib yo ap bay pou bay pozisyon n sou sitiyasyon sosyo-politik peyi a ki grav anpil. Avan n ale pi lwen, m ap mande nou, nou mete n debou nan yon minit de rekèyman alega de tout viktim 12 janvye 2010 yo. Mèsi. Moun sa yo viktim anpil fas a konpòtman iresponsab dirijan nou yo ki pa t reponn a tan fas a pwoblèm sa ki te rive 12 janvye a. Nou di yo Fòs Revolisyonè Dantant Nasyonal konprann twomatis yo e la avèk yo, ap goumen on jou pou sa pa janm repete ankò. Si tranblemanndetè sa a pase, pou dirijan leta yo prè pou fè fas avèk li. Osi, on mo espesyal pou 2 gran gason k ap soufri jodi a nan prizon. M vle pale de Shelson Sanon. Pou lanmou l gen pou peyi a, yo mete l nan prizon. Malgre yon òdonans ki di pou yo libere l, otorite san sans de responsablite, san lanmou pou moun, fè presyon sou otorite jidisyè yo pou yo kenbe l ankò nan prizon. N ap di Shelson Sanon kouraj. Jou an gen pou l rive pou sa pa janm repwodui nan peyi an sou okenn moun, kèlkeswa apatenans li. On mo espesyal egalman pou Pastè Moïse ki t ap viv nan peyi etranje, ki twouve plas li pa la, se nan peyi l pou l vin patisipe nan devlòpman peyi l. Li rive nan peyi l, li antre nan pwodiksyon agrikòl pou l wè on jou. Si toutfwa pèp ayisyen ka gen omwen yon plaso avèk pwodui nasyonal. Restavèk, ajan etranje konplote, yo mete l nan prizon. Malgre yo pa jwenn okenn koz, yo prefere fè estrateji paske yon sèl jij denstriksyon anndan yon depatman li abandone, yo pa jwenn okenn lòt jij. Se kòmsi peyi a pa gen okenn lòt jij denstriksyon anndan l ki pral fè swivi dosye sa. L ap kanni ankò nan prizon. Mwen di pastè Moïse kouraj. Fòs revolisyonè dantant nasyonal 20 ak alye l yo ap goumen pou yon jou, kèlkeswa kote moun nan ye a, pou sa pa janm rive ankò. Gade kou de bò yo. Konferans de près Fòs revolisyonè dantant nasyonal 20 ap bay jodi a, se yon fason li vini pou l prezante yon pwojè de sòti de kriz pa le byè yon tranzisyon souvrèn. Tranzisyon souvrèn l ap fèt apati de yon ansanm de pèsonalite ki gen anndan peyi, ki nou idantifye apati de priz de pozisyon, de ak yo poze pou fè yon gouvènman de konsansis nasyonal. Konferans souvrèn nan enplike, fò m di nou tou, lis non moun sa yo, kanmarad mwen, depite Ronald, pral site non yo la a. Nou menm, nou ka poze kesyon sou yo si nou vle. L ap enplike tout moun ki nan lis lan. E n ap fè yon table ronde apati de yo menm pou nou deside ki.